Prale nan pousyè. E sa k fè Labib nan Ebre 9 vèsè 27, li di, li rezève ozòm mouri yon sèl fwa, aprè vyen jijman. Donk, pa genyen lojik, depi w mouri, pati ou prale. Donk, kò a retounen nan pousyè, e sa li valab pou tout moun, ke w kretyen, ke w pa kretyen, ke w rich, ke w pòv, ke w sa w ye a, to ap tounen nan pousyè. Menm si se te brile ou ta brile kò w, donk, rezilta, oubyen pwodui fini an, se pousyè l ap ye. Amèn. L ap vin poud. Sa vle di pa gen mwayen menm ditou pou yon moun ta mouri, menm si l ta rich, menm si l pòv, menm si l pastè, menm si l fidèl, menm si l pastè, menm si l bòkò, pou kò a li pa ta retounen nan pousyè. Èske w ka di mèsi Senyè? Mentnan, nou dwe konnen anpil, byeneme, nou dwe konnen ke anpil moun inyore ke lè kò a li fin tounen nan pousyè, de lòt pati yo, yo gen wout pa yo osi. E si lè moun ap viv, se te yon kesyon de kò sèlman pou tounen nan pousyè, pa t ap gen rezon pou n ap plenyen nan pye Bondye, pou n di l padon la, kriye nan pye li. Nou pa t ap bezwen sa. Paske kò al nan pousyè, l al nan pousyè, tout bagay fini. Donk, lè yon moun mouri, kò a, li ale nan pousyè. E sa se klè. Mentnan, men kounye a, lè yon moun mouri, non sèlman kò a l ale nan pousyè, men lespri an, ki kote l ale? Lespri an, l ale jwenn Bondye. Amèn. Lespri a l al jwenn Bondye. E sa, li valab ni pou moun rich, ni pou moun ki pòv. Ke ou konvèti, ke ou pa konvèti, ke ou pastè ou bòkò, ke ou te malfektè, depi ou mouri, lespri ou pral jwenn Bondye. Amèn. Lespri ou pral jwenn Bondye. Donk, se sa k fè li di nan Eklezyas 12, vèsè 7, li pale de lanmò, li di, avant que la poussière retourne à la terre, comme il était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Amèn. Donk, m di Ezekyèl 12, vèsè 7, li di, kò a l ap tounen nan tè kote l te soti an, men lespri ap tounen jwenn Bondye ki te bay li a. Sa vle di, tout moun k ap viv la, lespri a se yon prè li ye. Se prete Bondye prete nou l, nenpòt lè l ap pran l. Depi kò a pa ka kenbe l ankò, depi kò a pa ka bouje ankò, depi kò a fini, donk lespri a l ap tounen al jwenn Bondye. Donk, m di, avant que la poussière retourne à la terre, le corps, hein, comme elle y était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Donk, nou dakò ke kò a, li prale nan tè, e lespri a, li pral jwenn Bondye. Si w kwè, di amèn. Donk, an reyalite, la diferans ki egziste ant moun ki konvèti ak moun ki pa konvèti, se pa ni kò a, se pa ni lespri an. Men se nanm nan. Amèn. Se nanm nan. Diferans lan se nanm nan. Paske ni moun ki pou Satan, ni moun ki pou Bondye, nanm yo, lespri yo pral jwenn Bondye, e lespri lòt pral jwenn Bondye. Ni moun ki pou Satan, ni moun ki pou Bondye, kò yo pral nan tè, kò yo prale nan tè. Men la diferans se ke, donk, e se paske, men kounye a, diferans lan se nanm nan. Paske kò youn lòt prale nan pousyè, e lespri an prale nan pousyè. Mwen di ke diferans lan se ke se nanm nan li ye. Alelouya. Lè yon moun konvèti, Labib li di nanm ni al jwenn Kris. Èske w ka di Kris? Di Kris. Nanm ni al jwenn Kris. 2 Korentyen 5, vèsè 8. Li di, nous sommes pleins de confiance et nous aimons quitter ce corps et demeurer auprès du Seigneur. Amen. Li di, nous sommes pleins de confiance. E nou ta renmen kite kò sa a pou n al jwenn Lesenyè. Donk, nanm nan pral jwenn Kris. Li pral jwenn Lesenyè. E si w li kontèks la, w ap konprann byen ke, kretyen yo, nanm kretyen yo, y al jwenn Kris. Mentnan, donk, kisa moun fè leve de leur trône tous les rois des nations. Ban m di, reli ankò. Anba, le séjour des morts s'agite pour toi. Il annonce de ton arrivée. Il réveille pour toi les défunts, tous les grands de la terre. Il fait lever leur trône de tous les rois des nations. Donk, lè yon moun li pa konvèti, nanm ni li ale nan séjour des morts. Tande sa m di la? L ale nan séjour des morts. Waw, se bèl bagay, mesye, pou yon moun ki konvèti. E nou pral konprann kisa k séjour des morts la, e n ap eseye wè èske n ka wè kisa menm lanfè li ye, kisa li ye, paske m si ke gen bagay ke nou dwe konnen jodi a. Donk, bagay la twò bèl lè yon moun nan Jezikri. Paske depi w mouri nan Kris, donk, ou pa genyen sa k rele séjour des morts pou ou. Men Labib di lè w mouri san Kris, ou ale nan séjour des morts. E youn nan bagay ki atire atansyon m, se ke Labib li di, depi kote w mouri an, mò yo, tout moun ki pa t mouri an Kris yo, yo reveye pou y ap tann ou. Y ap tann ou, se pa avèk Bib y ap tann ou. Y ap tann ou, se pa avèk dlo glase y ap tann ou. Se pa avèk ji y ap tann ou. Se pa manje. Y ap tann ou avèk frèt, avèk baton, avèk kouto, avèk tout sòt de bagay pou fè w soufri. E nou pral konprann sa. Mentnan, le mo Sheol an ebre ki defini sa k rele lamò, Sheol, li vle di anfè. E se mo sa, gen anpil relijyon yo sispèk depi w pale de li. Depi w pale de lanfè, anpil nèg sispèk paske yo di lanfè pa egziste. Yo di Bondye tèlman damou, Bondye tèlman bon, li pa ka voye moun nan lanfè. Dayè, Bondye pa voye moun nan lanfè. Li fè de plas, okontrè, li menm konseye w pou w ale dans le sein d'Abraham, pou w al jwenn le Seigneur Jésus-Christ. Men, ou ka toujou fè chwa ou menm si w pa dakò ale. E se sa, nèg yo, yo pa konprann. E si Bondye, si lanfè pa t egziste, Bondye pa t ap bezwen ap egzòte nou tout tan, a chak fwa l wè nou vle kite chemen an. Li pa t ap egzòte nou a chak fwa l wè nou vle pèdi ray. Se paske li vle epanye nou de yon bagay. Mwen di mo ki defini lamò, kisa, le séjour des morts, kisa l ye? Sheol, ok? Se yon mo ebre, di Sheol. Sheol, se le séjour des morts. Donk, lè yon moun mouri nan Kris, nanm li al jwenn Bondye, l al jwenn Senyè Jezikri. E lè yon moun mouri san Kris, nanm li desann dans les enfers, oubyen le Sheol. Mentnan, kisa lanfè ye, frè Patrick? Donk, lanfè se yon prizon. Lanfè se yon prizon, e li se yon gran prizon ki gen plizyè depatman ladan l. Tande, m di lanfè se yon prizon, yon gran prizon ki genyen plizyè depatman ladan l. Youn nan premye depatman a lanfè li genyen, se labim. Labim se yon depatman nan lanfè kote ki fèmen, ki genyen kle e gen so sou li, men se kote yo mete zanj dechi yo. E labim poko ouvri, li genyen pou l al ouvri, e lè l ouvri se sou latè yo pral vin fè dega. Amèn. Donk, m di, youn nan depatman, se site lanfè li genyen, se labim. E labim nan, se yon prizon ki fèmen, se tankou de nèg ki fèmen nan prizon, men se tanporèman, paske Labib pral di nan Apokalips ke li wè labim li fèmen avèk de zanj dechi, epi se mesye sa yo, yo anfème pou 1000 an, jiskaske 1000 an an li fini, epi kounye a yo pral lage yo pou yo vin fè dega sou latè. Di m p ap sou latè lè sa a. Enad, veye kò nou, paske mwen menm, m pa gen lòt chwa ke preche mesaj yo kounye a. M lage wi, m lage. M ale ak moun k ap fè m kriye nan jou yo, k ap fè m fache nan jou yo. Li p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou. Kite m an repo. Wi. Kite m an repo. Paske m okipe, m okipe. M okipe. Nan jou yo, m okipe. Amèn. M okipe. M di, lanfè se yon gran prizon ki gen plizyè depatman ladan l. E m ap repete pou m di ke youn nan depatman lanfè genyen se labim. E se sa k pral, ou pral wè kote Jezi Kris rive yon kote pou n ka konprann labim nan. Li rive yon kote te pale la. Mentnan, pou n konprann byen, le séjour des morts, se kote ou ap kòmanse soufri, men se pa, w ap kòmanse soufri, men se pa soufrans ke ou menm ou ta dwe jwenn nan. Ban m eksplike l senp. Se menm jan nan peyi, nan tout peyi, kèlkeswa zak yon moun ta fè, ou ta fè, menm si ou ta kidnape, ou ta fè tout bagay, lè yo fèk arete w, yo pa pral mete w nan prizon, y ap mete w nan gadavi. Y ap mete w nan gadavi pou yo ka al mennen w devan yon jij, epi aprè yo fin mennen w jij lan, epi kounye a pou yo kondane w pou yo al voye w nan gran prizon. Enben, se menm jan le séjour des morts, se gadavi, e la géhenne de feu, oubyen la seconde mort, se lè ou kondane, yo kondane w amò. Donk, Nou ka gen istwa séjour des morts avèk istwa Laza e lòm rich lan. Labib di Laza mouri, nèg rich lan mouri, epi Laza li ale dans le sein d'Abraham, epi nèg rich lan, l ale dans le séjour des morts. E misye tèlman ap kriye, hein, misye tèlman ap kriye, misye di li santi l pa byen ditou kote l ye a, e se sa k fè misye ta pral di Laza voye di Moyiz, hein, voye di tèl moun pou pale avèk frè m yo, pou yo ka epanye de bagay sa a. Donk, m sezi pou mwen, on nèg nan séjour des morts, ou pa egoyis, men se yon istwa li ye, ok? Se yon istwa li ye. Bon, mentnan, epi, Laza pral di, gon pil nèg anlè a, gon pil nèg, e pa mwen ki bezwen ale, nèg yo ka pale, y ap preche, levanjil toujou ap preche. Li di, non, yo p ap tande, si se ou k ale. Li di, non, si yo pa t tande Moyiz, si yo pa t tande Abraram, se pa mwen yo pral tande. Donk, m ba nou istwa. Donk, se konsa sa ye pou moun ki mouri san Kris, ki ale nan yon prizon pasyèl e ki kòmanse soufri. Ban m ba nou yon lòt egzanp ankò de séjour des morts. Jodi a, nan prizon nou yo ann Ayiti, gon bagay ou pa t konnen. Lè nèg la fè anpil tan nan prizon, yo rele l majò prizon, pa vre? Piske se majò prizon l ye, donk, menm si l t al nan prizon pou kadejakè, donk, depi l te gentan gen 10 an, 15 an, 20 an nan prizon, li vin gen yon sètèn libète. Li anndan an, wi, men l gen yon ti kras libète. E se li ki se chèf lòt prizonye. Donk, kounye a, menm ou menm ki fè kadejak epi k ap prale, nèg sa a gen baton pou l wonfle w a baton pou l di w kòman w fè sa anndan prizon an. E tande kisa Jezi Kris li di nan Matye 12, vèsè 30, li di, Jezi di, Celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Donk, sa vle di, si w pa pou Kris, ou kont Kris. Si w pou Kris, ou kont Satan. Si w pa pou Kris, ou se pou dyab. E sa k fè m di, dans le monde spirituel, pa gen sa k rele netralite. Gen le monde des ténèbres e gen le monde de lumière. Si w pa nan limyè, ou nan tenèb. Tande byen, moun ki pral evanjelize yo. Paske n ap jwenn sa souvan. M pa janm al kay bòkò. M pa janm nan lougawou, m pa janm rayi moun, m renmen moun. M jis pa al legliz, men mwen m pa moun Satan. Moun kiyès ou ye? Ou pa moun Jezi, moun kiyès ou ye? Donk, menm si w ta pastè, depi w pa nan limyè, ou nan tenèb. Menm si w ta yon syantis, kèlkeswa moun ou ye a, depi w pa nan limyè, ou nan tenèb. Donk, ban m montre nou yon bagay, Labib kote Pòl li di, pou eksplike ke depi w pa nan limyè, ou nan tenèb. Menm nou menm, menm si menm nou menm, malgre n gen moun nan nou la ki te fèt nan levanjil, gon lè n te nan tenèb. Tout tan ou potko flechi je nou, sa vle di tout tan ou wè sè Schleina pa t janm aksepte Jezi Kris la, li te nan tenèb. Si l te mouri, li pral nan lanfè. Depi l te gentan gen konesans, si l te mouri, li ta pral nan lanfè. Ou sonje l te aksepte Jezi ane pase, konsa l ye menm jan James te fè sa. Labib li di, autrefois, vous étiez morts à cause de vos fautes et vos péchés. Par ces actes, vous conformiez alors votre manière de vivre à celle de ce monde. Et vous suiviez le chef des puissances spirituelles mauvaises. Et cet esprit qui agit maintenant dans les hommes rebelles à Dieu, pou montre ke depi ou p ap sèvi Bondye, ou rebèl. Si w rebèl, sa vle di ou pa pou Bondye. Bondye pa gen rebèl nan ekip li. Si w rebèl, sa vle di ou kont Bondye. Bondye pa gen rebèl. Nous aussi, nous faisions autrefois tous partie de ces hommes. Depi w poko aksepte Jezikri, ou fè pati an. Wi, ou se pitit pastè a, men ou poko konfese Jezi se Senyè. Wi, ou se pitit dyak la, men ou poko konfese Jezi se Senyè. Ou se pitit sè Wadeline, ou poko konfese Jezi. Ou pitit sè Keda, wi, se vre. Chak jou l vin legliz avè w. Frantz se pitit, amèn, sè Fanfan, men li poko kretyen, paske li poko konfese Jezi se Senyè. Ou poko konfese. E sa k fè pandan n ap leve timoun yo, nou, men li p ap rete pou tout tan. Èske legliz la ka di amèn? Li p ap rete pou tout tan. Mentnan, donk, lè yon moun mouri san Kris, nanm ni anba dominasyon Satan. M di dominasyon ta Satan. Èske legliz la ka di sa? Dominasyon Satan. Menm jan lè w mouri, nanm ou nan men Kris. Ou kòmanse ap jwi kèk ti bagay, ou poko dans le paradis, men ou kòmanse ap jwi ti bagay, paske ou pa gen soufrans pou ou ankò. Ou pa gen mizè pou ankò, ou pa gen grangou pou ankò. Otomatikman, kretyen fin mouri, li pa gen mizè pou li ankò. Enben, se menm jan, lè, kòm ta di sa, lè ou mouri san Kris, ou anba dominasyon. Tande byen. Kounye a, pastè Miraldo, poukisa se Satan ki fè m sèvi l? Li menm ki fè m konprann ke m alèz. Epi kounye a m mouri, se li ki pral domine m aprè. Enben, se menm jan. M pa di w on nèg fè kadejak, epi li nan prizon, epi ou menm ou fè kadejak tou, piske l la ansyen, l wonfle w a souflèt. Sa di se menm jan, Satan pa renmen pèsòn, mes bien-aimés. Pou ou menm ki pa konprann sa, wi, Satan, li fè w konprann ou byen. Li fè w konprann lè w fè tout zak malonèt li bon. Li fè w konprann lè w fè move jan avèk moun, lè w ap imilye moun, lè w ap pèsekite moun. Li fè w konprann lè w ap joure moun, e lè w ap pale moun mal, li fè w konprann ou bon pou l ka touye w. Epi avan menm ou rantre dan lanfè etènèl, pou li menm pou l ka kòmanse maltrete w dans le séjour des morts. Kriye amèn. Di nanm mwen beni Letènèl. Di nanm mwen adore Letènèl. Yeah. Donk mentnan kounye a ou anba dominasyon Satan. E sa k fè ou dwe konnen. Donk kòman sa ye lè moun mouri san Kris lan? Satan l ap domine w. E sa m sot eksplike w li. Donk m di w lè nèg la majò nan prizon, li se chèf prizon an. Dèfwa se li yo bay otorite pou bay prizonye yo manje. Malgre l pa gen libète pou l soti. Men li gen yon privilèj ke l jwi ke nèg ki fèk vini yo pa bagay. E sa k fè l ka maltrete w, l ka fè w ouvè bouch ou, li mete manje cho, l fè w vale l jan l vle. E pa gen moun k ap di anyen. Menm si lapolis sa vini, l ba yo kèk baton, men sa pa chanje anyen. Paske li se majò prizon an. Enben se konsa, pou ou menm ki mouri san Kris, donk ou prale dans le séjour des morts. E la diferans ki genyen, se ke jodi a nèg la ka nan prizon, epi fanmi l voye ti kòb pou peye majò pou yo pa fè l pase mizè, men dans le séjour des morts pa gen nèg k ap pote kòb bay Satan pou fè nanm ou pa pase mizè. E sa k fè lenpòtans ki genyen pou dakò pou nanm ou al jwenn Senyè a lè w mouri. Jodi a, lè ka ba yon ti kòb, ou pa gen pwoblèm, ou pa pran soufrans. Men Satan pa pran kòb nan men moun. E sa k fè dans le monde entier, lè yon moun mouri san Kris, yo fè anpil bagay ak nanm ni. Sitou isi nan peyi Dayiti. E m ta renmen w konnen, Ayiti e pa peyi ki gen plis dyab ke tout lòt peyi. Okontrè, yo pa t konn pale de dyab ann Ayiti avan. Se lidè nou yo ki kochon, lidè nou yo ki vòlè, lidè nou yo ki malpwòp ki fè ou wè w ap soufri la. Se pa dyab ki fè Ayiti ap soufri la. M ta renmen n konprann sa. Se pa dyab, paske Ayiti pa gen plis dyab ke ann Itali. Ayiti pa gen plis dyab ke Lafrans. Ayiti pa gen plis dyab. Se nou menm ki mete n ap soufri. Mentnan, pou konprann byen, se ke dans le monde entier, depi moun nan mouri, li ap domine, nanm ni ap domine. E sa k fè, lè w tande y ap pale de mò, lè y ap pale de espri lanmò, nou panse se yon fab li ye, li egziste. E se depi nan tan an, lontan, depi menm kèk aprè lakreyasyon, depi lè moun kòmanse mouri sou latè, lanmò li te gen otorite. Satan, li sèvi avèk de moun, de malfektè pou fè de bagay. Ann gade nan Detewonòm 18, vèsè 12. M desann jis nan Detewonòm pou konprann kòman li ye. Labib li di, qu'on ne trouve chez vous personne qui immole son fils ou sa fille par le feu. Epi li di, personne qui pratique la divination. Sa di la yo te gen pwoblèm avèk nèg ki ap imole pitit yo nan dife, moun k ap pratike maji. Li di moun k ap chèche prezaj, moun ki bay, ki adone yo a la maji, e moun k ap jete sò sou moun, moun k ap konsilte des esprits, les devins, e moun k ap entèwoje les morts. Ann gade ankò nan Levitik 20, vèsè 27. Pou m al eksplike w sa trè byen. Se pa jodi an bagay sa yo ap pale. Se pa jodi an. Donk, m di Ayiti pa gen plis dyab. E jou Ayiti gon dirijan serye, n ap sezi wè gen moun ki p ap anvi rete ann Ayiti. Levitik 20, vèsè 27, li di, w ap wè gen moun ki p ap anvi kite Ayiti. Si un homme ou une femme ont en eux l'esprit d'un mort, si yon gason ou yon fanm gen lespri lanmò sou li, ou yon espri de divinasyon, yo di y ap pini yo jiskaske yo touye yo, y ap lapide yo, e san yo ap gen pou tonbe sou yo. Donk, sa vle di pou montre ke lè moun nan li pa konvèti, pou moun ki pral evanjelize yo, yo ka sèvi avèk menm manman w ki mouri pou yo fè menm mò sa a vin ba w sida. Ou pa konprann sa m di la? Lè w pa konvèti, yo ka pran menm manman w, mò a, lenmò a menm, paske lanmò a, malfektè yo gen otorite sou yo. Se sèl moun k ap sèvi Bondye, yo pa ka voye espri lanmò sou li. Se sèl moun ki sou jenou l, yo pa ka voye lespri lanmò sou li. Men depi w pa aksepte Jezikri, depi w pa ap sèvi Bondye byen, yo ka voye menm manman w yo voye al touye w. Gen moun ki mouri, se espri lanmò yo voye sou li. Yo voye espri lanmò. Gen moun ki malad jodi a, ki gen kansè, se lespri lanmò ki ba l kansè a. Gen moun ki fè sik, gen moun ki gen tout maladi, se espri lanmò yo voye l. Oh, lè w pa gen Kris, kòman sa li ye? Donk, sa vle di pou n konprann ki enpòtans ke n genyen. Malgre n poko gen anpil lajan, malgre n poko gen kay, malgre n poko gen machin, fò n konprann gen bagay an verite, gen nèg ki gen lajan. Amèn, lespri lanmò ka kase kou l. Gen moun ki rich, lespri lanmò ka touye l, lespri lanmò ka ba l tout maladi. Men ou menm an verite, ou pa gen lajan se vre, men Labib di, amèn, 1000 à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Lespri lanmò ap pran moun parèy li. Lespri lanmò ap pran manman l, l ap pran papa l. Men kanta pou mwen, kanta pou sè Kalin, ou p ap ka pran, paske je ne serai pas atteint. Si w te konn kisa yo ka fè avèk espri lanmò. Yo ka menm fè l pale. Paske m sot li pou ou, yo di, malè ak moun k ap entèwoje l, sa vle di k ap fè l pale, k ap poze l kesyon, entèwoje, sa vle di kesyone, k ap poze l kesyon, yo ka pale. Sa vle di lespri mò a, yo ka fè, m di w se grav pou wè ke manman w mouri tout jounen w ap wè l nan dòmi. Ki rapò ki gen ak moun mouri ak moun ki pa mouri? Sa vle di se yon sin, se yon menas li ye. Ou kontan, manman w te vin pase wè w, manman w te vin veye kay la, te vin gade kay la. Enben, e pa vre. Se sida yo anvi fè l ba ou. Se kansè, se sik, se timè, se Alzheimer, se pyè nan ren, se avèg. Yo ka menm fè mò a pete degrenn je w. Menm si se papa w li te ye. Paske li nan anba domi. Sa vle di, Bondye gen kontwòl nanm sen yo, e dyab li gen kontwòl nanm moun ki pa sen yo. Ou tande sa si Dye. Sa vle di, Bondye li menm l ap pwoteje yo, l ap pase men nan tèt, li fè w kòmanse santi ki kote w prale, ou wè, li fè w kòmanse santi kòman bagay la pral ye, epi kounye a Satan li menm tou, li fè w kòmanse santi kisa bagay la pral ye tou. Egare l ye. Kounye a, ou menm k al lage nanm ou. Nanm nan gen pye, li gen zòrèy, li gen bouch, li gen men. E se yon venen mòtèl li ye. Labib di, laissez les morts ensevelir les morts. Lè moun mouri, l fini. Ou te renmen l pandan l vivan. E dèfwa nou menm ipokrit, dèfwa nou kite moun nan mouri nan grangou. E se lè l mouri n ap kriye. E sa k fè mò sa a gen otorite sou nou konsa. Nou kite moun nan mouri maladi, n pa janm mennen l lopital. Kou l mouri, m p ap janm bliye w. Ò, ou te gentan bliye l pandan l te malad. Enben, si w p ap janm bliye l, enben li menm tou, li p ap bliye w. M pa nan bagay m pa janm bliye a moun. Ou mouri, nan ki pa janm bliye m te ye? Poukisa m pa bliye w la? Ou fè kisa mwen? M p ap janm bliye w. M pa janm di bagay sa mwen menm. M p ap janm bliye w. Tandiske li te grangou, yo te gen manje, yo pa t ba li. Yo te la nan peyi etranje, moun ap soufri ak grangou pou l al lopital, yo pa janm voye. Y ap tann pou l mouri pou yo fè fèt, pou yo wè se limena yo ye. Pou yo wè se gran nèg yo ye. Pou yo. M ap veye fidèl isi a. Mwen m di isi a, veye m. M ap veye fidèl isi a k ap di m p ap janm bliye w. Poukisa w ap bliye l la? Sè Etyèn, poukisa w ap bliye l la? M ap kenbe w, Sè Etyèn. Poukisa? Se sèl lè w nan Jezi nenpòt bagay li pa ka rive ou konsa konsa, paske w pwoteje. E gen malfektè k temwanye, ki konvèti. Aprè 2, 3, 4 an, y ap pèsekite yon pitit Bondye. Yo vann tout sa yo gen, yo pòv, pou yo wè èske yo ka touye yon sèvant, yon sèvitè Bondye, yo pa kapab, yo oblije konvèti. Sa vle di pwoteksyon ke ou genyen antanke moun Bondye a, ou dwe konsève li. Ou dwe pwoteje li. Ou dwe gade sa fò paske ou pwoteje vre. Menm zanj pa konprann bagay sa. Menm zanj yo di menm pa konprann kòman Bondye fè renmen moun k ap sèvi l yo konsa. Kòman fè Bondye, Labib li di nan Sòm 8, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes garde à lui, le fils de l'homme pour que tu te souviennes de lui? Ou menm fè l yon ti kras enferyè a ou menm. Nou pa konn enpòtans nou antanke moun. Pou sa espri lanmò ap fè, pou sa nanm moun ki mouri ap fè la a, ou ta konnen konbyen batay Bondye fè pou ou lè w ap dòmi. Konbyen batay Bondye fè pou ou lè w nan mache a. Konbyen batay. E, an verite, pito moun ta kokobe, malad, tout vi w nèt pandan w fè sou latè, nanm ou al jwenn Senyè a. A, mwen di pito ou ta mouri nan grangou, Bondye p ap kite w mouri nan grangou. Pito w ta mouri pa bal, pito w ta mouri nan dlo, pito w ta mouri nan mizè, nanm ou al jwenn Kris. Paske Labib di mizè ke yon moun ka konnen sou latè, li pa ka konpare a mizè etènèl, mizè sejou dè mò, mizè lanfè etènèl. Donk sa vle di ou kite yon vi, ou ale nan yon lòt vi. E ou dwe konnen ke kòman nanm ou ye. Alelouya. Ou dwe konnen kijan nanm ou ye. Ou dwe konnen kijan nanm ou ye. Mwen m di ou dwe konnen kijan nanm ou ye. Bay moun bò kote w la lamen, di ou dwe konnen kijan nanm ou ye. E lanmò, li pa yon eta sèlman. Lanmò, li se yon pèsòn tou. Lanmò se yon pèsòn. Nou pral gade nan Labib. Apocalypse 6, vèsè 8. Li di, Alors j'ai vu, et voici un cheval verdâtre. Celui qui le montait se nomme la mort. Li di, m wè yon cheval ki gen koulè vèdat, moun ki chita sou li a, li rele lanmò. Ou aprann sa jodi a, lanmò li pa sèlman yon eta, li se yon moun tou. Celui, moun ki monte sou li a, se lanmò. E li di non sèlman lanmò e sejou dè mò akonpanye l. Sa di lanmò e sejou dè mò. Sa di soufrans premye lè w fèk mouri a, le séjour des morts. E kounye a la li di, et il fut donné pouvoir sur un quart de la terre pour tuer par le glaive. Ou p ap nan tan sa a. Ou ka ladann si w vle. Ou ka ladann, se si, si Kris vini kounye a, gen moun k ap ladann, paske e pa tout moun ki ka anlve. Men mwen m priye pou tout enad sove. Par la famine et par la peste et par les pauvres de la terre. Li di, m wè yon moun, donk lanmò se yon moun. E ou pral gade kisa ou pral fè. Li tèlman moun, li di nan Apocalypse 20 vèsè 13, la mer rendit les morts qu'elle retenait. La mort et le séjour des morts rendirent aussi ceux qu'ils retenaient. Et ils furent jugés chacun selon ses actes. Ou pa ka jije yon bagay. Ou pa ka jije yon pyebwa. M pa konn si w konprann. Pyebwa p ap ka pale, pou jije yon moun, fò w poze l kesyon pou l reponn. Lanmò. E si lanmò pa t yon pèsòn, li pa t ap ka monte cheval, li pa t ap ka al jije. Donk, Bondye pral jije e answit jete nan letan de fe, lanmò. Lanmò gen pou l mouri. Lanmò gen pou l mouri. Paske se yon pèsòn li ye. Pou moun ke l te tiye mal, pou moun ke l te tiye nan aksidan machin, pou moun ke l te tiye nan bal mawon, pou moun ke l te tiye nan pwazon. Ou wè poukisa lanmò pral jije? Pou moun ke l te tiye, ou te di yon bagay sou li, ou te fè moun nan te santi l p ap viv ankò jiskaske l te mouri. Pou moun ke l te tiye nan imilyasyon, pou moun ke l te tiye pa vye maladi ke Bondye pa konnen, lanmò pral jije. Pou moun ke l te tiye pa epe, moun yo te pike, moun li te tiye pa ekspedisyon. Ou p ap mouri pa bagay sa yo ou menm, paske ou pa an anfè a lamò. Avèk Jezi pa gen lanmò. Ou wè sa m di la? Se fèmen je. A di kretyen pa mouri. Se moun ki pa konvèti ki mouri. Enben wi, kòman ke se pa mouri? Enben lè m mouri la, yo mete m nan sèkèy. Wi, se vre, men m pa mouri paske m pral viv. M pa mouri paske m, ou mouri paske ou pral mouri. Ou pa konprann sa m di la? Ou mouri paske ou pral mouri. Mwen, m pa mouri paske m pral viv. Ou menm, ou mouri paske ou pral mouri. Lanfè etènèl. Men byeneme, nou menm ki la maten an, m espere ke nou konprann dimansyon mesaj ke nou genyen an, nou dwe preche l ankò. Pou nou dakò ke konprann ke lanmò, li pa sèlman yon èt, oubyen pa sèlman yon eta, men se yon.